Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Pa bliye ke nou sou chanèl Annie Tijan, ki toujou la pou pote bèl videyo pou nou avèk tout sòt de konsèy k ap itil nou. Jodi a, Annie gen yon bagay li vle pataje ansanm avèk nou, ke se yon bagay ki make lavi m anpil, se yon bagay ki panike m anpil, e se yon bagay ki twomatize m anpil. E mwen gen kèlke jou depi m fè silans, mwen pa fè videyo, mwen pa lage anyen sou chanèl la. Se pa pou anyen, se jis ke mwen jis gen bagay sa ki te okipe lespri m, ki t ap domine m, an kèlke sòt. M jis vle pataje l yon ti kal avèk nou, petèt yon moun, youn nan fanatik fidèl mwen yo, ka pote yon konsèy pou mwen. M kwè tout moun konnen ke Annie gen yon prensès, yon pitit fi, ki gen 14 an. E se avèk yon pil tristès ke m ap pataje ide sa ansanm avèk nou. Kote ke demwazèl la pa pitit mwen. Li pa pitit mwen, li se ti nyès mwen. Men li nan menm depi 3 mwa bebe. Kounye a li gen 14 an. Se kounye a mwen gen yon moun, alò, yon dam ki vin reklame pitit la nan menm. Li di m ke se pitit li. Li vini reklame pitit li nan menm. E se yon dosye ki vrèman konplike, se yon dosye ki vrèman egzajere. Depi 14 an, w ap okipe yon timoun. E tout bagay se ou menm, ou pa t janm te wè okenn moun ki te vin parèt, ou se a, pa t gen okenn moun ki te ba w yon timoun te di w, men sa m ba ou pou jere pou mwen, pe enpòt lè m pa kapab, m ap pran l. Men, se yon timoun te pran tout desizyon. Men kounye a ke li ta twouve ke nan nivo li ye kounye a, a laj li ye kounye a, li pa sanble m ankò. Se avèk anpil tristès nou ka ret konsa, nou pa janm tande pale de Prensès Annie ankò. Alò m jis bezwen yon konsèy nan men chak moun ki te ka twouve l nan sitiyasyon konsa. Ou te gen yon timoun nan men w depi 3 mwa bebe ke manman pa t bezwen l. M poko ap di men kòman m te retwouve prensès la. M poko ap di l. E apre konsèy nou, apre sa nou di m, m ap pataje, m ap kòmanse ban nou ni de A a Z, kòman m te fè gen pitit fi sa. Ok? Kòman m te fè genyen l. Men m ap tann e konsèy chak grenn moun. Depenn de sa mwen wè moun yo di nan kòmantè yo, m ap ka pataje men kòman ke mwen gen pitit la, men kòman l fè nyès mwen, e men kòman m te, kote m te jwenn li, kiyès ki te ban mwen li. Ok mes amours, m renmen nou anpil. Moman vrèman difisil pou mwen. M ap tann repons tout moun, m ap tann mesaj nou. M ta swete moun nou pa di bagay ki twò grav nan kòmantè yo. Jis analize ka a epi pou nou kapab di Annie, men sa m panse si m te mwen, si se te mwen menm ou menm, men sa m t ap fè, men sa m t ap fè. Ok? M ap tann konsèy tout moun. Ok. M ap tann konsèy nou, aprè m ap fè swivi yo pou m di nou men kisa k ap fèt, paske sa se yon dosye ki vrèman konplike e se yon dosye ki menm arive nan leta. Ok mes amours? Alò, ou menm ki ta renmen konnen kòman sa ye, ki ta vle pote yon konsèy pou mwen, lè w fin gade videyo sa, ou kapab pataje l a yon zanmi w. Jis, petèt yo di w, kote w pa konn grate manch li. Sa ka rive Annie te konn ap bay konsèy, epi Annie rive nan faz, li pa wè si pou l monte, si pou l desann. E sa k fè yo toujou di w pa janm fin konnen twòp. Toujou mete w nan yon sitiyasyon ke ou poko janm konn anyen. Konsa w ap anrichi plis e w ap gen plis bèt sou ou, dakò? Se te yon plezi pou m te pataje sa ansanm avèk nou. M ap tann konsèy, repons tout moun. Ok, bye, n ap wè nan lòt videyo, a la prochaine.